Bonjou oubyen bonswa, sa depan de kilè w ap gade videyo a. Jodi a, mwen vini ansanm avèk yon trè trè bèl enfòmasyon pou nou kote m vin pale nou de yon ekselan foutbolè ki se Cristiano Ronaldo ke anpil moun renmen. Vrè non misye se Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Ebyen jodi a mwen vin pale nou enpe nan listwa foutbòl li e konbyen kòb ke misye li menm lap touche avèk richès ke li genyen e kisa misye fè ansanm avèk tout milyon sa yo ke li pwosede. Ronaldo fèt le 5 fevriye 1985 nan vil Machal nan yon zile ki rele Madè. Cristiano se yon foutbolè entènasyonal kòm nou tout konnen deja kap evolye nan pòs atakan nan klèb Juventus de Turen. Ronaldo konsidere kòm yonn nan meyè jwè nan listwa foutbòl la e li se sèl foutbolè avèk Lionel Messi ki ranpòte Balon dò omwen 5 fwa, 2008, 2013, 2014, 2016, 2017, e li se otè plis de 730 bi nan karyè l. Cristiano se meyè bitè Lig dè Chanpyon de UEFA, Koup Ewopeyen de Real Madrid nan Real Madrid di Derby Madrilèn, nan Koup di Mond dè Klèb de FIFA e nan seleksyon Pòtigal. Li se kapitèn depi nan ane 2007 e li se premye jwè ki ranpòte soulye dò ewopeyen pandan 4 repriz. Ronaldo se egalman ko-meyè bitè nan listwa chanpyona Ewop dè Nasyon avèk Michel Platini. Cristiano leve nan yon katye San Antonio nan yon zile ki rele Madè e li entegre nan sant fòmasyon Sporting Club Pòtigal a laj de 11 an. Li siyen premye kontra pwofesyonèl li nan ane 2002. Li rekrite pou yon sòm de 15 milyon ewo pa Manchester City, pa Manchester United dij, diran lete 2003. Li te relve talan l nan Ewo 2004 a sèlman 19 an avèk seleksyon Pòtigal la. Cristiano reyalize yon ekselan sezon nan ane 2007-2008 avèk Manchester United lòske li te ranpòte Barclays Premier League e Lig dè Chanpyon. Nan ane 2009, Cristiano se te yon pwojè de transfè li pli elve nan listwa foutbòl la, lè li te kite Red Devil pou l te ale nan Real Madrid kontre yon sòm de 94 milyon ewo. An 2013, li detwone nouvo koekipye l Gareth Bale e li ranpòte anpil twofe avèk klèb madrilèn nan, nan yo, Chanpyona Espanyòl 2013 e 2017, Lig dè Chanpyon 4 fwa, 2014, 2016, 2017 e 2018. Le 10 jiyè 2018, li kite Real Madrid apre 9 sezon nan klèb la pou ale nan Juventus kontre yon sòm de 105 milyon ewo. Li se egalman kapitèn e yonn nan aktè desizif nan ekip Pòtigal la ki ranpòte tout premye tit li pandan li te bat Lafrans nan final Ewo 2016. Ronaldo kouwone Balon dò an 2008, 2013, 2014, 2016 e 2017. Li dezyèm an 2007, 2009, 2011, 2012, 2015 e 2018. E 2019, li te twazyèm. Ronaldo ranpòte tit de meyè bitè mondyal de lane IFFHS an 2013, 2014 e 2015, meyè jwè nan ane 2012, 2013, 2014, meyè bitè chanpyona despanyòl de foutbòl pandan 3 repriz, 2011, 2014, 2015. Li fini egalman meyè jwè Ewop 2014, 2016, 2017 e meyè foutbolè de lane UEFA an 2008, 2016 e 2017. Cristiano se jwè ki pi popilè atravè rezo sosyo yo. Selon Ukip, Ronaldo konvèti an premye espòtif ki rive genyen yon total de 200 milyon moun k ap swiv li sou Facebook, Instagram e Twitter. 122 milyon sou Facebook e 124 milyon sou Instagram. Yon piblisite patwosine pa Cristiano sou Instagram vo 975 mil dola. Ronaldo se jwè ki touche plis kòb nan zafè piblisite pou yon sèl mesaj li patwosine le 26 septanm 2018, li touche 641 mil ewo. E li se premye foutbolè nan listwa foutbòl la ki arive atenn 1 milya de dola avan menm ke li met fen nan karyè foutbòl li. Ronaldo siyen 2 gwo kontra avèk Nike, KFC, Toyota e Konami. Cristiano siyen yon kontra ansanm avèk Nike pou 162 milyon dola pou 10 an, de 2016 a 2026, egal li touche 16 milyon 200 mil dola pa ane. Ronaldo se yonn k ap viv on vi trè liks, li gen anpil bèl kay, anpil otèl, e Ronaldo genyen pwòp mize pa li nan zile Madè kote li te fèt la, ki rele CR7, se yon kote pou fan li yo kapab vizite. Anndan mize a genyen yon sal kote li mete tout twofe li avèk tout prim li genyen. Nan mize a menm genyen pwòp otèl li, e genyen plizyè kat de fan li yo, yon biyografi de Ronaldo, yon shop kote ou kapab achte mayo, bòt de foutbòl e anpil lòt souvni. Anndan an gen kote ou kapab fè foto menm jan tankou ou te ansanm avèk jwè a. Vrèman gen plizyè estati de Cristiano. Cristiano se yonn nan moun ki mete mont ki pi chè nan mond la paske li renmen sa anpil anpil. Ronaldo menm achte kay ki pi chè nan Pòtigal la. Li genyen yat, djèt prive e li se yonn ki trè pasyone de bèl veyikil. Ronaldo gen yon koleksyon de 15 machin de liks ki rive nan yon sòm de 10 milyon dola. Cristiano konfese pasyon li nan yon entèvyou kote li di li renmen gen 2 oto nan chak mak. An nou gade kèk nan 15 machin de liks ke Cristiano posede. Pami yo, yon sipè Mercedes AMG G63 ke madanm ni Georgina te fè l kado pandan li konpli 35 an le 5 fevriye 2020 ki sot pase la. Yon McLaren Senna, yon lòt enkwayab oto de liks ke li genyen. Yon Rolls Royce Cullinan blan ki koute 325 mil dola. Yon Mercedes AMG GLE 63 S ki gen yon vitès maksimòm de 280 kilomèt pa è, limite elektwonikman. Yon Bugatti Chiron 2017 evalye de 2,9 milyon de dola. Yon Ferrari 200, yon Ferrari F12 TDF, yon Lamborghini Aventador ki koute 400 mil dola, yon Chevrolet Camaro ZL1, yonn nan oto prefere l pou l al antrene lè li t ap defann Real Madrid, yon Bugatti Veyron Vitesse ki koute pli de 2 milyon dola, yon Audi K8 koupe 5.2 FSI Quattro Airtronic, konpayi Audi te fè l kado an 2012 nan Real Madrid, yon Ferrari 599 GTB li te achte pandan li te choke pandan yon aksidan, yon lòt Ferrari ki koute 1.5 milyon dola, yon Ferrari 599 GTO ki koute 450 mil dola, yon Porsche 911 Turbo S ki koute 200 mil dola, yon Mercedes AMG 65 Coupé. Sa se yon pati nan 15 modèl veyikil de liks ke Cristiano posede. Ronaldo ki se temwen maryaj meyè zanmi l Jorge Mendes ak Sandra Barbosa, li fè yo kado yon zile nan yon zòn kote ki evalye antre 3 a 50 milyon ewo. Li fè manman l kado 2 machin Porsche Boxer e li tou bay yon ti detay, li fè konnen yon fanm ki ba w lavi, li ta fè lèd pou ta gen plizyè machin epi li menm non. Ronaldo fè chak jwè nan Real Madrid kado yon mont Bevel Gary, a chak mont sa yo koute 8000 dola aprè yo te fin genyen yon chanpyon. Anplis, chak mont sa yo te gen non l make sou yo, CR7. Ronaldo siyen yon sipè kado nan jou anivèsè manman l, yon espektakilè Mercedes GLC Coupé ki koute 100 000 dola. Li fè zanmi l Jorge ankò kado yon Mercedes GLK nwa. Ki moun ki pa ta renmen genyen on moun tankou Ronaldo kòm zanmi w? M panse li vo lapèn pou ta gen Ronaldo kòm zanmi w paske se yonn vrèman ki pap pè depanse nenpòt kantite kòb pou ou. E se yonn ki vrèman renmen zanmi l. Se te tout enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou konsènan 2 ekselant foutbolè sa. M swete ke w te renmen videyo a. Si w potko te abòne ak paj la, nou swete w fè sa rapid, pa bliye pataje l. Bay yon like pou nou pou w kapab jwenn tout lòt enfòmasyon n ap gennen pou vini avèk pou ou. Bye, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.